Paske m pa janm konnen diktatè konn nan fè eleksyon. Diktatè konn gen dat pou l ale. Antouka mwen menm, m pwale 7 fevriye 2022, eleksyon ap fèt ane sa a pou on prezidan pèp la vote vini pran pouvwa. Jovenel Moïse vle fè eleksyon paske li di l ret kwè se eleksyon k pou ranplase yon moun eleksyon mete sou pouvwa. Men, èske Jovenel Moïse kreye kondisyon pou gen eleksyon ki lib, onèt ak demokratik nan peyi a la a? Oubyen, èske kondisyon yo reyini pou moun ta fè konfyans a yon eleksyon Jovenel Moïse òganize? Pou n gen eleman repons a kesyon sa yo, ann gade ansanm kijan Jovenel Moïse kontwole tout pouvwa nan Leta. Manda chanm depite yo fini depi 13 janvye 2020. Se menm jou sa a, Jovenel Moïse deside voye ale 2 tyè nan Sena a. Kidonk, pa gen palman k pou kontwole pouvwa egzekitif la. Sèlman 10 senatè ki rete, majorite ladan yo se alye Jovenel Moïse. Manda tout majistra yo fini depi mwad jiyè 2020. Pouvwa a mete reprezantan l pratikman nan tout komin anndan peyi a. Jovenel Moïse mete sou pye yon lame ki san misyon ni doktrin. Epi li mete nan tèt li yon kòmandan enterimè depi mwad novanm 2017. Depi mwa out 2019, se Jovenel Moïse ki nome direktè enterimè nan tèt lapolis la. Direktè lapolis sa yo ki travay anba lòd prezidan yo fè yon pakèt transfòmasyon nan yerachi lapolis la. Prezidan an nome konsèy administrasyon Bank Repiblik Dayiti, ki se bank santral peyi a. Li nome konsèy administrasyon Bank Nasyonal Kredi. Jovenel Moïse kontounen lalwa pou l fè kontra avèk yon konpayi pou enprime kat idantifikasyon nasyonal pou l ka òganize eleksyon. Men tout moun konnen ke antrepriz sa ke mwen menm mwen chwazi a, m chwazi l paske m konnen kòm prezidan fò m bay yon bagay ki dirab, ki kòrèk a peyi a. Ou wè l? Ou wè prèv la? M fè yon kat yon sèl fwa, li ban m 2. M fè yon kat yon sèl fwa, li ban m 2. Yo chak yon nimewo diferan. Mwen fè sa 6 desanm, yo ban mwen l 23 oubyen 24 desanm. 27 me, yo rele m vin pran yon lòt. Se Jovenel Moïse ki kreye Konsèy Elektoral li. Li pibliye yon dekrè ki wetire sou pouvwa Lakou dèkont. Li kreye yon ajans ransèyneman ki gen yon seri ajan ki gen yon pakèt pouvwa. An 2017, li fè Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje tounen yon direksyon jeneral, kote jodi a la ajans sa ap konpòte l tankou yon milis k ap pwoteje pouvwa. Nou pa deside rete nan è pwoteje yo sèlman. Fòk nou nan lari a tout kote. Prezidan Jovenel pa pou kont li. Se sa menm lame Dayiti ki demobilize k poko nan kazèn yo avèk manm BSAP yo voye m vin di nan laprès jodi a. Jovenel Moïse deside vyole konstitisyon l te sèmante sou li a lè l deside kreye yon komisyon ki pou òganize referandòm pou chanje konstitisyon an. An pasan, yon referandòm se yon eleksyon kote yon kominote bral bay dizon l sou yon desizyon ki konsène l. Vòt sa a kapab wi, li kapab non. Men, lè n gade jan pouvwa ap deside sou referandòm li vle fè a, konstitisyon sa a deja pase. Nou pa manyen konstitisyon sa a. Sa vle di nou chanje l. Jovenel Moïse vyole konstitisyon an lè l pibliye yon dekrè pou revoke 3 jij nan kou kasasyon ki se pi gwo enstans jistis peyi a epi li nome 3 lòt jij pou ranplase yo. Depi katran l rive sou pouvwa, Jovenel Moïse pa janm òganize yon eleksyon. Poutan se youn nan ra prezidan ki pran pouvwa avèk yon avantaj bab ak moustach. Jovenel Moïse pran tèt Leta nan yon kondisyon anpil moun k ap dirije peyi ta swete. PHTK ki se pati k pote l opouvwa avèk alye l yo kontwole majorite ni nan Sena ni nan Chanm Depite a. Sa vle di pouvwa Jovenel Moïse la te gen okazyon pou l vote lwa, pou l mete sou pye refòm, pou l kreye enstitisyon epi mete kondisyon sekirite pou peyi a fonksyone nòmalman epi pou bagay yo avanse. Malgre manda konstitisyonèl li bout, Jovenel Moïse rete sou pouvwa a pou l òganize eleksyon epi pou l bay peyi a yon lòt konstitisyon. Se sa li di, men gen dwa gen lòt objektif tou. E pi gwo ane de lit lan se 2021, paske pouvwa a, pouvwa a, pouvwa a, pouvwa a, pouvwa a fò n genyen l pou 30 an, 50 an. Èske se renmen Jovenel Moïse renmen Ayiti ki fè li vle òganize eleksyon konsa? Petèt wi, petèt non. Men li enpòtan pou n tounen nan kontèks ki mennen Jovenel Moïse sou pouvwa a. Jovenel gon foli fè bannann. Li di m prezidan, chak vandredi la, chak vandredi nou ka voye 50 konntenè ale. 50 konntenè bannann. Konbyen pi ou gentan fouye lòt bò a? Mwen pale fò pou yo tande w. 15 pi. Ou gentan fouye 15 pi. Se Michel Martelly ki te chwazi Jovenel Moïse pou vin prezidan peyi a atravè yon pwojè bannann ki pa janm bay rezilta. Jodi a nan benefis ki pral fèt nan vann bannann sa a, gen 20 pousan k pral tounen pou fè lekòl pou moun sa yo, pou fè lopital pou yo, pou fè wout pou yo, pou. Jovenel Moïse rive prezidan avèk mwens pase 600 mil vòt nan tout peyi a. Jovenel Moïse reprezante enterè yon ekip ki gen men l tranpe byen fon nan gaspiyaj lajan Petro Caribe a. Non Jovenel Moïse site pami moun ki prete lajan nan Bank Popilè Ayisyèn ki pa rive peye l. Jovenel Moïse pou kont pa l enplike nan gagòt lajan Petro Caribe a daprè rapò Lakou dèkont. Peyi a gen 5 gwo pwoblèm. Premye pwoblèm nan se kòripsyon. Dezyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Twazyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Malgre Jovenel Moïse rekonèt peyi a gen yon sèl pwoblèm, pouvwa l ap dirije a poko janm lanse yon sinyal pou montre volonte l pou l konbat kòripsyon. Men, pouvwa itilize anpil represyon kont manifestan. Mete sou sa, gang k ap fè zam chante tout lasent jounen ap teworize popilasyon an, simen dèy, kidnape epi vyole moun. Prèske chak jou moun ap mouri anba bal nan peyi a. Lè n konsidere tout sa yo, èske gen kondisyon ki reyini pou gen eleksyon ki lib, onèt ak demokratik nan peyi a tout bon vre? Demokrasi chita sou separasyon 3 pouvwa yo pou garanti ekilib. Modèl pouvwa ki gen ann Ayiti nan moman la pa yon demokrasi. Youn nan eleman ki garanti gen demokrasi nan yon peyi se òganizasyon bon jan eleksyon kote tout moun bral soti pou yo deside lib e libè ki moun ki dwe reprezante enterè yo anndan Leta.